egzamine lekòl la. Degobye sou pitit nou yo pou nou gate yo. Mwen pitit pa m yo, lè y ap dòmi, m antre nan chanm yo, m priye, m priye, m lonje men sou tèt yo kote y ap dòmi an, m retire tout dyab ki ta vle kontrarye yo. M voye yo lekòl la, yo mèt ale, men m priye avè yo. M leve nan nwit, m pase, m mache nan mitan yo, m pile yo, pou m priye avè yo. Se sa m gen, se sa boutèy sa m ka benyen yo. Pitit mwen yo, m ba yo levanjil la, m degobye sou yo. M degobye sou yo wi. M te nan yon revèy, m mennen pitit mwen nan revèy la. Y ap pran pòz papa yo vwayaje, y ap fè enteresan, yo gen gwo mak tenis nan pye yo, Nike, Reebok, Fila. Y ap pran pòz jwi levanjil la, gaspiye levanjil la, men san peye Bondye tribi de respè. E pandan m mennen yo legliz la, epi m di ti mesye, e m mennen nou legliz la nan revèy la, e nou ta merite pou nou salye kretyen yo, paske se lapriyè kretyen grandi nou. Epi gen youn ki kanpe, li di, Lapè Bondye avè nou! Yo rele m Jackson Joseph, epi l al chita. Lapè Bondye avè nou, yo rele m Wedson Joseph, l al chita. Lapè Bondye avè nou, yo rele m Lydie Joseph, l al chita. Lè m rive lakay, m rele yo, m di yo sa yo te di, sa yo sot di la. M di Wedson, pitit, w al di kretyen yo rele w Wedson. Kite mele moun yo rele w Wedson. Gade mesye, demen swa m ap mennen nou legliz ankò, ranje bouch nou pou nou bay yon temwayaj solid. Ebyen, nan lajounen, m ap mennen yo legliz aswè. Nan lajounen, repetisyon, pase monte desann. Li di pitit fi mwen, 20 an. Li papa ban m son solo, m di antouka m pa bezwen konnen, sèlman m ap mennen w legliz aswè. Paske nesesèman, levanjil, sa w grate, se li pou pitit ou beke. Pitit ou pa ka vin sou ou men rad li sispann, si l gon epeng tonbe atè l pa ka pran l. Se pa ou ki ka fè Bondye sa. Paske Bondye se nan di l ba w pitit yo. Ou pa t gen zantray pou te fè pitit. Se Bondye k foure men n anndan w. Se pou pitit yo satisfè w. Se pou pitit gason yo satisfè w. Se pou pitit fi yo satisfè w nan levanjil la. Pinga sosyete vin rape yo nan men nou. Paske sosyete pa konnen nou. Se wè sosyete a wè nou men l pa konnen nou. Se pou pitit mwen abiye nòmal. Se pou rad li mouye jenou l. Si l gon epeng sot tonbe atè l bese l pran li pa toutouni. E se pitit mwen, se pitit mwen, moi et ma maison, nous servirons l'Eternel. M gen pitit fi m 20 an, m di l m ap bay fon konplè pou li, lè m pral al nenpòt kote pou l al avè m. M ba l kòb la, l achte twal la, yon bèl twal ble maren, yon bèl twal. M di l èske w gen bòs pa w ki ka koud li nòmal nan jan m vle a? Li wi papa, m gen bòs. Li bay koud li. Li di papa, yo ban m rad la wi. Li vin mezire l. Li vin mezire l. M di, se pa rad pa m nan sa. Rad anlè, fann dèyè, ou pa ka bese pran non. Li di, misye, bay Frederica rad la, se pa rad pa m nan sa, m pral fè yon lòt rad. Bon, mwen menm m ap ba bòs pa m koud. Rad sispandi, rad pandye, rad bout janm deyò. Se pa rad pa m nan sa. Nou pral refè rad la ankò, tande li di. M pral achte yon twal krèm, m pral achte yon twal mawon, m gen bòs pa m, m ap voye al pran mezi pou l fè rad la, m ap ba l mezi pou l fè, se pitit mwen ye, pitit pa m. Se pou rad ou, se pou rad ou nòmal, selon ve papa w. E tande m tande sosyete ap vin di lè w te gen tèl laj, ou p ap janm granmoun devan m, e labib te di quand tu seras vieux, se vyeyès, se lè w vyeyès ou granmoun. Jenn demwazèl, ti demwazèl nou fè mesye dam, se pou timoun nou mache sou prensip levanjil nou, e nou pa vin pote bay mond la. Se pou pitit nou, lè nou prezante yon moun di sa se pitit ou pou nou pa wont. Se pou nou di se pitit mwen wi. Oh monchè, wè monchè, glwa a Dye, glwa a Dye, wi. Se pou pitit nou sanble avè nou. Paske depi se pitit nou, desandan nou se desandan nou. Nou pa ka lage l ba sosyete a pou l devore l nan men nou, pou l abiye jan l vle, mete tout vye rad sou li. Chaje tèt la tout vye bagay, tout vye fatra nan tèt li. Se pou pitit nou yo, moi et ma maison. Oh. Se pa ou menm ki ka fè Bondye sa. Men gen nan nou pa t anndan pou nou pitit, se Bondye ki foure men anndan nou. Se Bondye ki fè nou pot pitit la. Se Bondye ki gade zantray la pandan 9 mwa. E lè pitit la sot nan zantray la, depi nan priyè pou nou gate l. Otreman di, yo pral rekonèt yo nan prizon. Mande l pou l voye je sou pitit nou, voye je sou kote w gen rad, Voye zye sou bwa tout afè yo. Tout jounen n ap fouye afè yo. Nou pa nan vye kilti peyi etranje ki lage timoun yo kòm enmi, kòm advèsè. Nou pa ka fè anyen. Depi nou fè yon bagay, y ap rele polis pou nou. Bagay sa demonyak. Nou rele chalbari dè lwa sa. E pitit mwen ye, pitit mwen ye, pitit pa m. Pitit pa m dòmi leve, k ap manje manje levanjil, k ap bwè dlo levanjil, k ap met soulye levanjil nan pye li, se pou l degaje l, pou l fè levanjil. M pa ka gen pitit mwen pou l rayi Bondye, pou m legliz menm pou l lakay. Pou yo vin ban m yon priyè lakay li menm pou l ap gade televizyon, kèl derespektan. M pa konn pou ou menm ki w trete pitit ou yo, mwen m pa m yo papa. M antre lakay avè yo e m priye avè yo. M mete yo chita nan chanm, m rakonte yo tout sa k gen nan levanjil la. Yo fyè lè papa ap vini, papa, lè m pale avè yo nan telefòn, papa, kilè w ap vini, n ap tann ou. Papa, men sa pou pot pou mwen, lè m ap vini yo chak ban m yon lèt. Papa, men sa pou pot pou mwen. M dakò wi, m ap pote l wi. Depi m gen opòtinite, m ap pote l. Men fò nou fè levanjil tou wi. Fò nou fè levanjil wi. Se pa nou menm pou fè Bondye sa. Ou pa wè nan labib gen de fanmi. Gen de fanmi nan labib, se la famille d'Eli et la famille de Samuel. Ou ka remake Bondye pa tèlman blame Samuel, men l blame Eli. Poukisa l pa blame Samuel? Samuel te sevè. Antanke sakrifikatè, Samuel pa nan jwèt. Samuel prezante de pitit li kòm de dènye jèn Izrayèl nan 1 Samuel chapit 8. Pèp la di l pa bezwen nèg sa yo. Samuel pa di anyen. L santi nèg ya yo yon ti jan pa dwat vre. Men Eli était un sacrificateur tolérant. E tèlman Eli toleran, Letènèl rele Eli. E Letènèl di Eli, kòman ou fè renmen pitit yo plis pase m? Je t'avais dit que la maison de ton père marcherait devant moi en perpétuité, mais maintenant, loin de moi. J'honore ceux qui m'honorent, et ceux qui me méprisent seront méprisés. Letènèl sanksyone Eli avèk tout kay li. Paske Eli manke manyen pitit yo. Kòm nou menm, jodi a, nou gade timoun yo nan je. Pitit ou ap mete vye ti tèt kòsay, tout lonbrit li deyò, li pa gen anyen. Pa bliye nou se kretyen. E kretyente a, li siperyè a tout peyi. Lè nou vin Ayiti, nou t ap pran ti kenbe. Men depi n vin nan peyi etranje, nou lache bay. Pitit ou pa gen dwa gen tèt kòsay sa sou li pou tout lonbrit li deyò, nou pa vann lonbrit, nou pa machann lonbrit. Se pou l abiye desamman, pou l kouvri l. Paske misyon rad la, se kouvri la nudité de l'homme. Depi lòm fin peche a, yo pa rekonèt pou l mache ni. Yo pa rekonèt pou anyen kache yo deyò. Tèt bretèl, non. Kòsaj manch. Li pa gen dwa leve bra l pou l pa ka di beni swa Letènèl. An nou sèvi Bondye non. An nou mache ak Bondye non. Bondye sa w te gen kòm eritaj la. Manman w pa t gen gran byen men l te kite Bondye pou ou. E timoun yo, lè n ap pase de ce monde au trépas, nan dènye jou a kote Jezi a pwale a, la konnen nou pa t kite richès pou li, men nou te kite Bondye pou li. E l ap sèvi avèk le Dieu de sa mère e pou faire son chemin.